Ok, jodi an nou pral aprann poukisa sistèm nan baw erè lè ou eseye voye yon kòb, li di erè ki di konsa ou gen transfè en attente de approbation, al aksepte l avan ou kontinye. Sa se panèl ou, ok? Men avan m kontinye, m ap tou pwofite di w konsa, ou wè avi sa yo fò toujou gade yo. Se avi yo ka just klike nan ti X sa oubyen nan ti X sa ou etire yo, ou konprann? Men imedyatman w aktyalize paj la ankò, y ap vini. Alò se la m toujou voye ba ou anons. M di w sa k ap pase nan pwojè a, si gen moncash, si pa gen moncash, si gen yon ti pwoblèm kòmsi pou w fè yon kanpe pou w pa fè transfè ankò, se la m voye di w sa, ok? Se la m ap voye di w sa, oswa sou WhatsApp, men preferabman se la. Ok, ann ale pou m moutre w, si m ta eseye voye yon lajan, mwen gon, aktyèlman la mwen gon transfè ki an atant de apwobasyon. Ok, an nou di m ap voye kòb la Ayiti, e m ap di m ap voye 100 pèso, e Ayiti ap jwenn 200 goud, n ap di pa fè l, se jis yon prèv, n ap di se Ayiti n ap voye kòb lan, ok, epi n ap klike si se moncash oubyen se natcash, an nou di se natcash, ok, lè w klike la, li di w se natcash, ok, epi n ap mete nimewo telefòn nan. An nou mete 40 0 0 0 0 0. Ok. Epi n ap klike pou nou voye ale. Wè? Oh, antre yon nimewo ki valab 40 0 0 0 0 0. Ok. Wè? M klike nan voye. Wè sa sistèm nan di m, ou gen transfè ki ap tann apwobasyon. Tanpri apwouve yo avan ou kontinye. Kisa l vle di pa la? Li vle di gen yon transfè ou fè ki poko resevwa apwobasyon. Yo fè l pou ou men w poko di wi ou non èske transfè a bon. Nan ka sa la w ap retounen la, nan meni an, w ap vini nan bwat transfè ki fèt. Ok. Sa se yon transfè yo fenk sot fè pou mwen la, men transfè a gentan fèt, men mwen poko asepte prèv lan. Pa egzanp, se la yo voye fich lan pou m kapab wè l. Kounye a, imedyatman m gade fich lan, m wè ok, tout bagay fèt, tout bagay nòmal, tout bagay klè. M klike nan ti X sa la, ok. Epi m klike nan asepte prèv. Si toutfwa, transfè a pa t bon, lè ou fin gade fich lan, ou wè transfè a pa bon, bagay yo pa nòmal, w ap just klike nan support, yon fason pou w ka kontakte youn nan administratè yo. W ap just klike sou sa epi l ap voye w sou WhatsApp. Ok? E nan ka pa nou an, transfè a bon, n ap klike nan asepte prèv. Ya wè, prèv aksepte ak siksè. Se konnya w ap kapab ale ou retounen nan meni an pou voye lajan. Se konnya lajan an prale byen fasil.